Tout moun ki gen tèt sou zepòl konnen, pou yon peyi pran tout bon vre wout devlopman, gen yon seri kondisyon ki dwe reyini. Okenn otorite etatik pa ka pale de devlopman san l pa pran bon jan desizyon pou konstwi wout, pou bay dlo potab, elektrisite, bon jan lekòl, lopital, kreye kondisyon pou moun jwenn travay, modènize agrikilti, pwoteje anviwònman, mete yon sistèm jidisyè ki respekte règ jwèt la, lite kont koripsyon elatriye. Anviwon 16 mwa aprè prezidan Jovenel Moïse fin enstale nan tèt Leta, se travay sa yo l ap fè pou l rive retire pèp ayisyen an kote l te ye a. Aprè 212 lane endepandans, kote gen plis pase 50 prezidan ki pase nan tèt peyi a, pèp ayisyen an toujou gen anpil bezwen ki pa konble, toujou gen gwo baryè ant moun andeyò ak moun lavil, moun ki gen mwayen ak sa k pa genyen, moun anwo ak moun anba, moun nwa ak sa k gen po klè. Malgre travay ki deja reyalize sou administrasyon prezidan Jovenel Moïse la, gen anpil ankò ki rete pou fèt pou rive kraze baryè sa yo. Si jodi a, gen anpil bezwen pèp ayisyen an ki poko konble, nou ka mete n dakò, voye lajan anlè ka pèmèt kèk moun manje pou yon jou, men konstwi wout, bati lopital, lekòl, sant jèmoplas, mete estrikti pou elektrisite ap pèmèt jenerasyon k ap vini yo jwenn yon peyi ki miyò pase sa ki la jodi a. E se nan wout sa Ekselans Jovenel Moïse vle mennen peyi a. Ekselans Jovenel Moïse pa kwè nan soupoudraj, ni pwojè rido ki gen bèl aparans men ki p ap mennen peyi a okenn kote. Pou sa, lè l di l vle kite 4000 kilomèt wout nan tout peyi a, li kòmanse bay egzanp lan nan mete bon jan materyèl a dispozisyon tout direksyon depatmantal TPTC yo, nan plase izin alsfat nan Kanperen ak Lakil Gwo Mòn e nan tout peyi a gen chantye k ap vanse. Nan zafè sante, li met bout nan pawòl anpil ki te konn genyen paske peyi a te gen yon sèl sant dyaliz nan lopital inivèsite leta a. Pou kounye a, non sèlman li pase men nan sa k te la deja a, men moun ki nan pwovens ka jwenn sèvis dyaliz nan OFATMA Okay ak nan Kap Ayisyen. Lopital Gonayiv la anpil moun te konn di ki se yon elefan blan rekòmanse fonksyone nan benefis tout Gran Nò a. Li te di l ap kore anviwònman. Gen sant jèmoplas ak pwopagasyon vejetal ki deja inogire nan Levi Kanperen ak nan Fondènèg, e chak depatman ap gen sant pa yo pou rive atenn objektif la ki se plante 45 milyon pye bwa tout kalte nan tout peyi a chak ane. Gwo travay rive fèt pou kire epi trete rivyè nan plizyè kote nan peyi a epi amenaje basen vèsan yo. Nan edikasyon, aprè konstriksyon epi reparasyon lekòl nan anpil zòn nan peyi a, sitou nan Gran Sid la, gen sant teknik ak pwofesyonèl ki deja inogire nan Twoudinò ak Jakmèl, nan lide pou bay jenn yo zouti pou afwonte lavi a. Nan elektrisite, Prezidan Jovenel Moïse pa sèlman di l ap bay kouran 24 sou 24 nan tout peyi a, li deja pase alaksyon lè l plase yon izin miks ki sèvi ak van epi solèy nan Lèziwa, li mete an mach tibin ki te kanpe nan santral idwoelektrik Pelig la, li kòmanse baraj Maryon an, apèl dòf lanse pou konstriksyon rezo nasyonal la. Moun seksyon kominal yo deja benefisye pwogram Kay pa m klere a. Nan agrikilti, nou tout okouran de kantite kanal ki rive kire nan depatman Latibonit, pis agrikòl ki fèt, moulen ki distribye pou diminye sou kantite diri pwodiktè yo te konn pèdi. Lè prezidan an pale de lojman sosyal ak asistans sosyal, olye li voye lajan anlè, li prefere lonje men bay pèp la nan dinite, lè l retire moun nan Gran Sid ki t ap viv nan gwòt depi aprè pasaj siklòn Matye a epi restriktire restoran kominotè yo. Nou konsyan ke zafè lamanjay la se yon gwo tèt chaje nan peyi a. Se sa k fè, chèf Leta a pran gwo dispozisyon pou mete restoran kominotè nan tout peyi a. Tankou nan zòn metwopolitèn nan, sinyal la deja bay ak FAES ki kòmanse louvri restoran kominotè pou popilasyon an, sitou sa ki nan plis bezwen yo, ka jwenn yon pla cho chak jou. Se pou moun sa yo, Prezidan Repiblik la, Ekselans Jovenel Moïse ap travay. Jan chèf Leta a toujou di l, pèp ayisyen an pa ba l pouvwa a pou l vin fè sa l vle. Men konsa tou, li p ap kite pèp ayisyen an fè sa l vle. Paske kraze brize, rache manyòk, koupe tèt boule kay, boule kawotchou, fè piyaj, fè peyi a fè plis bak olye li avanse. Chanjman toujou pote deranjman, swa nan abitid ki difisil pou bliye oubyen nan enkonpreyansyon oswa mank kominikasyon. Li kapab tou nan kèk avantaj k ap pèdi, oubyen paske desizyon ki pran jodi a ka pran plizyè ane avan li kòmanse pote rezilta moun ka wè ak je. Prezidan Jovenel Moïse, ki kwè nan kontinite Leta, deside mete baz yon peyi solid ki chita sou devlopman k ap dire, nan sousi pou kite pou administrasyon k ap vini yo sa li menm li pa t jwenn lè l te rive sou pouvwa a. Yon peyi k ap soti nan asistana, kote Leta a ap envesti nan pwojè ki vize tout kominote a, olye li fè plezi ak yon ti gwoup moun byen patikilye. Travay, se sa Prezidan Jovenel Moïse konn fè, e se sa l ap toujou fè.